Bonswa tout moun, s on plezi pou n rantre lakay ou nan lè sa pou n pote pou ou yon nouvo emisyon sou chanèl sa. Mèsi a tout moun ki konekte nou toupatou nan mond lan. Dènye tan sa yo, mesaj ak pwofesi sou Ayiti yo pa manke. Anpil malè ak katastwòf anonse sou peyi a. Mwen menm, antanke moun, m pa inyore okenn mesaj sa yo ki anonse sou peyi a. Ni sa k di yo pral prezidan, ni sa k di yo pral wa oubyen prèt wayal. Nou tout sonje sèvant Bondye sa ki rele Sè Ginou Brutus. Nan lanne 2010, se li menm ki te pote mesaj bay prezidan René Garcia Préval sou tranblemanntè 12 janvye 2010 la. Sa ki te reyalize anpil moun te respekte madanm sa epi onore l tou an kèlke sòt. Jounen jodi a, li pote yon lòt mesaj pou peyi a, li fè konnen Letènèl gen zye sou peyi Dayiti, li anonse gen yon katastwòf ki pral pase nan peyi a, men Letènèl ap pare l pou leve Ayiti, Letènèl pral devlope peyi Dayiti, l ap tounen yon peyi anpil lòt nasyon ap vin vizite. Men avan, pandan peryòd katastwòf la, l fè konnen anpil lòt nasyon p ap chwazi rantre nan peyi Dayiti paske pou yo menm se ap yon peyi ki modi paske tout malè sa yo ap rive sou peyi sa. Ebyen katastwòf sa a Sè Ginon Brutus anonse a gen yon seri zòn Sè Ginon Brutus di yo menm yo dwe kòmanse prepare yo fas ak katastwòf sa li di gen pou rive nan peyi a. N ap raple n 12 janvye 2010 peyi Dayiti frape se te vrèman yon gwo katastwòf natirèl. E genyen dènye an dat la a 14 dawout ki sot pase a, Gran Sid peyi a devaste anba yon gwo tranblemanntè manyitid 7.2 ki pi gwo pase sa k te pase nan lanne 2010 la. Ebyen, Sè Junon Brutus li anonse gen yon lòt katastwòf ki pral pase, men li pa di si se tranblemanntè oubyen se inondasyon oubyen kwa, men li sèlman anonse gen yon katastwòf ki pral frape peyi Dayiti. E li site yon seri de zòn kote moun sa yo, yo menm, yo ta dwe rete trè pridan oubyen yo ta dwe prepare. M ap site kèk nan zòn Sè Junon Brutus anonse yo ki dwe prepare yo pou katastwòf sila e nan m ap site kèk nan zòn sa yo trè rapidman avan m pèmèt nou tande Sè Junon Brutus. Li pale de Waf Jeremi, Pon Wouj, Belekou, Boston, Pele Simon, Solino, Bèlè, Lasalin, Dèlma 2, Vilaj de Dye, e l di depatman Plato Santral la tou. E site tout vil ki nan depatman Plato Santral la, e pale de Kap Ayisyen egalman, e l pale de Nòdès, li pale de Fò Libète pou n site sa yo sèlman. E jan nou di l, m pral pèmèt nou tande Sè Junon Brutus li menm nan deklarasyon sa a, mwen envite nou swiv avèk anpil atansyon, n a genyen tout mesaj sa a Sè Junon Brutus anonse sou katastwòf sa a ki dwe rive nan peyi Dayiti. Se la nou kite w, rete konekte nou. Bye bye tout moun, a trè byento. Zye Bondye sou Ayiti. Nou pa bezwen pè. Letènèl ban m on vèsè pou nou. Ezayi 41 vèsè 10 ki di, Nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs. M ap ede nou. M ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Sa se pwomès Bondye genyen pou nou. Nou konnen Bondye te di m ke lè katastwòf lan fèt, li mande pou nou fè yon bagay pou li, pou nou fè yon aksyon de gras 14 jou aprè katastwòf la. Lè m mande l èske se katastwòf lan sa, sa k pase lan sid lan, li di m non, se pa li menm, se kòmansman an. E m di, ebyen, kisa w vle m fè? I di m, konsantre sou sa k ap vini an. Mwen gen lòt moun mwen voye pou al tekè sa k ap fèt kounye a. E Bondye voye di nou piga nou pè, malgre pèp la ap soufri, e anpil nan nou ap mande kisa Ayisyen fè ki fè y ap soufri konsa. Te m di nou ke zye Bondye sou pèp lan. Letènèl ap chache yon bagay nan men pèp ayisyen an, l ap chache kè pèp ayisyen an, li bezwen pou nou repanti vin jwenn li, paske mèvèy li pral fè avèk nou an, se pou pèp la repanti de sa y ap fè pou yo vin jwenn Bondye, pou yo retounen bay Bondye. E anpil nan nou ap di, a, madanm sa bobin l ap bay. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye li menm a moun li vle pou yo kapab konprann sa m ap di aprè midi an. Si w andisi kè w, ou pa vle tande, se ant ou menm avèk Bondye. Letènèl gon plan byen detèmine pou pèp ayisyen an. Li poko di m kiyès pou m bay li, men li di o tan make l ap di m kiyès pou m bay plan peyi a. Si yon moun vin fòse pran l, w ap jwenn avèk Bondye. Letènèl di li ban nou randevou 14 jou aprè katastwòf la devan Palè Nasyonal, menm kote i te rankontre avèk nou lan 3 jou aprè tranbleman de tè la. Li mande on aksyon de gras de 6 è di maten pou 6 è di swa pou nou di l mèsi. Li di sa k pral pase an, tout Ayisyen ta sipoze mouri, men tout p ap mouri. Pou nou vin devan l, pou nou di l mèsi pou lavi nou e lavi fanmi nou ke l sove. Tanp Letènèl mande ki pou bati Titanyen an, se pa konnye a l mande l, depi 2010, pou moun k ap tande lontan, depi 2010 Letènèl di tanp lan genyen pou l bati lan Titanyen. E li konnen poukisa li vle tanp li bati lan Titanyen. Se pa bagay k ap vin kounye a, paske plan tanp lan fèt depi plis ke 5 an. E pou nou sonje randevou ke Letènèl ban nou 14 jou aprè an, se pa avè m n ap vin rankontre, men se avèk Letènèl n ap vin rankontre. Ke sè Junon la, ke sè Junon pa la, n ap vin rankontre avèk Bondye 14 jou aprè. E sa m renmen lan Bondye a, Bondye se yon Dye de verite. Si li vle m la, l ap pèmèt mwen la. Si l pa vle m la tou, ke volonte l fèt. Restavèk Letènèl, ou fè sa volonte papa w fè, vle w fè. Ou pa fè sa moun panse yo vle w fè ou menm. E Letènèl pa kite restavèk li entimide pa pèsòn. Sa Bondye vle pou pèp li, se sa k ap pase. Paske se pa ap, pa gen anyen ki about Junon. Junon se on imen l ye, m kab la jodi an, m ap pale avèk nou, demen m pa la ankò. Men Letènèl la etènèlman. So, si, m sonje lè m t ap fè wòklò, Letènèl te di, si ou pa vle mache June, m gen 1000 moun pou ranplase w. So, pa gen yonn nan nou ki pa ranplasab. Bondye just fè nou favè pou l itilize nou, nou di glwa a Dye. So, si Bondye vle m la, m ap la. Si l pa vle tou, ke volonte l fèt. Men m konnen 14 jou aprè, Letènèl bay pèp ayisyen an randevou devan Palè Nasyonal. E n ap konnen, li di tout moun ap konnen lè se katastwòf lan k fèt. Jodi an, Letènèl di ke li vle pèp ayisyen an òganize tèt yo. Sa sa vle di? Li di konsa ke gen anpil zòn ki gen komite. Si zòn nan pa gen komite, li vle pou nou fòme yon komite. E kisa komite sa a pral fè? Komite sa a la pou planifye sò moun ki rete yo aprè. Pa pran sa a la lejè, si pa gen anyen k pase, gloire à Dieu. Men si, m pa di si, lè on bagay pase, n ap òganize. Letènèl mande pou òganizasyon fèt, pou lè gen yon èd k ap vini, pou chèf komite se yo kapab an mezi pou yo resevwa èd lan. I bezwen des hommes et des femmes sérieux avèk entegrite. Si ou pa entègre, fyèl ou ap deja pete, ou pap kab rete. E si, aprè sa k fèt lan, gen wòklò k pa, Letènèl di, men pa tout mechan yo non, l ap pral avèk yo. Gen kèk k ap rete kòm temwayaj, men si yo fè wòklò toujou, l ap keyi yo grenn pa grenn. Pou distribye sa ki vini pou ede pitit li. Komite an tou sipoze idantifye espas, swa dèyè kay on moun, swa on teren foutbòl ki lan zòn nan, on espas kote petèt de tant kapab ale oubyen pou tout moun rankontre. Pa egzanp, si pou tout moun di fanmi yo lè lan zòn nan, si gen yon lè bagay lan fèt, ebyen tout moun ap rankontre dèyè kay mesye entèl. Pou nou konnen ke ni timoun, ni granmoun yo konnen, menm si yo lan lari, pa al chache nou lakay, men tout moun ap rankontre lan dèyè lakou kay entèl oubyen lan teren foutbòl ki lan zòn nan. Trè enpòtan. I di ke komite an tou ap pwal travay sou, m kwè yo di sa, brigad de corps de sécurité pou sekirize zòn nan. Koz polis pap kab ede w jou sa, paske polis yo ap kouri dèyè fanmi yo tou ki lan pwoblèm. So, se nou menm ki pwal mete ansanm pou sekirize zòn nou. Idantifye moun lan zòn nan, lan katye a ki gen gwo chodyè pou manje kapab fèt, paske nou pwal viv an komen pou on ti tan. Recho, bwa oubyen chabon. Fè ti pwovizyon pa nou. Si w gen moun an Ayiti, voye pou yo. Si nou fè pwovizyon, nou wè tan ap pase, anyen poko rive, itilize sa nou te gen la yo epi ranplase. Men toujou kite on ti pwovizyon la, dlo pou nou fè sa pou nou fè, pou nou bwè. Letènèl di prepare on valiz, on valiz kote nou kapab mete papye enpòtan ladann, medikaman. Si nou kapab tant oubyen yon seri de gwo prela, paske lè bagay lan fèt, kab gen yon tan ke èd poko kapab vin jwenn nou, men nou menm nou òganize tèt nou. E te m di nou, Bondye gran e li bon. Plan Ayiti an pwal vini toutswit aprè e Ayiti pwal devlope an menm tan. Se pa ok zòn sa ap pran, zòn sa ap pran, tout ap devlope an menm tan. Pou tout moun kapab pwostène devan Bondye pou yo di se Letènèl ki è Dye. Letènèl genyen moun tout kote ki li deja bay plan yo chak zòn pou devlope yo. I gen yon plan sa yo rele on master plan, but i gen plan. E nenpòt moun, sonje sa Letènèl te di, nenpòt moun ki kanpe lan wout li, fyèl ou ap pete. Letènèl te mande m pou m site kèk katye pou yo prepare. Letènèl renmen pèp la anpil e li vle pou nou aksepte lanmou l. M ap di kèk lan katye yo, men se tout katye ki pou prepare. M pa konn non tout, men ou menm, si w gen chèf zòn, si w gen yon katye, fè on plan. Si w enmi avèk moun, pa gen tan pou sa. Nou kab ap manje lan menm plat nan kèlke jou, oubyen kèlke semèn, oubyen kèlke mwa. So, se yonn ede lòt lan sa k pral fèt la. Nou pran egzanp sou sa k pase lan Sid lan. Anpil moun pa t konprann sa k pral fèt. Men gen kawo, men pa okipe nou, Letènèl genyen plan l lan men l, l ap vin ede nou. Li sèlman di nou pa pè, l ap ban nou fòs avèk kouraj pou nou sipòte, sèlman vin jwenn Bondye. M pral site non kèk katye yo ke Waf Jeremi, Pon Wouj, Riyèl Dèchan, Chansrèl, Fò Dimanch, Bèlekou, Boston, Pele Simon, Premye Site, Dezyèm Site, Pwojè Dwouyò, Bwa Nèf, Solèy 4, Solèy 8, Solèy 9, Solèy 10, Solèy 12, Solèy 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 29, Waf Solèy, Ti Zile, Ti Ayiti, Site Katon Boule, Site Lento, Matisan, Dèlma 2, Solino, Lasalin, Fò Nasyonal, Sen Marten, Platon Bèlè, Fò Touwon, Tokyo, Kanal Òfelen, Bastia, Bastia Sen Michèl, Ba Bèlè, Vilaj de Dye, Plato Santral, avèk tout katye ki ladann yo, ke se Hinche, Mirbalè, Sèka Kavahal, Sèka Lasous, tout. Okap, Fò Libète, tout. Nòdès, Letènèl di pou nou tout prepare. Se pwal yonn ede lòt. E Letènèl di m konsa ke lè katastwòf sa fèt, anpil moun pwal di, kite Ayiti s on tè modi, kite l peri, nou fè ase pou peyi sa, anyen p ap rive, kite l peri. I di se Ayisyen k pwal leve pou al ede Ayisyen. Si w wont ke w se Ayisyen, atansyon pou fyèl ou pa pete. Paske Letènèl di nou oblije al ede pèp la. Nou menm ki panse nou isit, Menm sa nou mande pou fè a, prepare yon valiz avèk papye w, ou pa konn sa k pral pase isit oubyen lan peyi ke w ye a. Tout moun brake zye yo sou Ayiti, men e pa Ayiti sèlman. So prepare tèt ou. Fè on plan si gon bagay ki pase lan New York, pa egzanp, ki kote w ap fè? Ki kote w ap rankontre? Èske w ap fè, w ap di pitit ou rantre lan bilding oubyen èske nou gon kote lon pak pou di men ann al rankontre lan tèl pak? Fè plan. Si se Boston w ye, si se Florid, an Florid ou ye, kote w ye a, fè plan avèk fanmi w pou w konnen si gon katastwòf ki pase, ki kote n ap rankontre. Letènèl di nou pa pè, men prepare nou. Plan delivrans lan deja la. Letènèl ap chache kè pèp ayisyen pou yo repanti. Nou tout se Mari Madlèn. Letènèl di vin jwenn mwen. M pral delivre peyi nou. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou. Nou kapab di, a, sè a ap di pawòl anpil. Kisa sa koute w si w prepare? Si pa gen anyen, pa gen pwoblèm. Si w pa kwè Letènèl pale avèk mwen, sa sa koute w pou w prepare on valiz avèk papye, avèk echanj rad, mete lèt pou bebe w si w genyen, prepare on valiz pou chak timoun yo. Si pou w kouri, w kouri, lan nenpòt peyi ke w ye.